God on the beat. Bonswa tout moun, mwen se Sheila Zeni Karouli. Pale nou de pakou pwofesyonèl ou ak kèk bagay ke ou reyalize. Lè mwen te fini etid mwen o Sant Alcibiade Pomerac, mwen pati Ozetazini. Mwen ale nan inivèsite Gwynedd Mercy University a Pennsylvania, kote ke mwen te etidye Business Administration e ke m te pran de kou de management e d'entrepreneuriat osi. Answit, mwen vini retounen nan peyi an. La, otomatikman, kòm mari m te etidye menm bagay avèk mwen, nous nous sommes automatiquement lancés dans les affaires. Et on a commencé avec les provisions alimentaires, on avait une usine de blocs, enfin un peu de tout. Avec le réflexe du commerçant, on a réalisé que la ville était saturée de provisions alimentaires, des mêmes choses. Donc, on a décidé en l'an 2000 de fonder notre entreprise Kamakwesa. Ça, c'est le côté plutôt économie. Et j'ai toujours, toujours eu une passion pour le théâtre, les arts. Et au Centre Alcibiade, je me suis vraiment trouvé une passion dans la littérature, la culture et les arts. Donc, c'est pour ça que à côté de mes activités économiques, mwen envesti anpil, anfen, mwen envesti nan Centre culturel Maurice Cadet et dans FMAZEC aussi, bien entendu, que je viens de fonder. Pami tout reyalizasyon sa yo, kiyès ladan yo ou prefere? M ka di m renmen tout. Poukisa? Yo chak yo genyen patikilarite pa yo. Pa egzanp, mwen se yon antreprenè, so mwen renmen sa m ap fè a. Biznis. Mwen renmen sa. E tandi ke kote kiltirèl la, se yon lòt pasyon lakay mwen ankò. Lè m al nan sant kiltirèl la, m ap rankontre avèk jèn yo, pami lèkèl mwen gen de jèn ke m ka di w ki vrèman epate m. Mwen trè kontan, se kòmsi se dans ma personnalité ke mwen genyen e biznis lan, e kote kiltirèl, edikasyon, e lèzar, ke m adore. Kòman ou wè evolisyon dwa fanm ann Ayiti? Evolisyon dwa fanm ann Ayiti, mwen menm m pa t ap di evolisyon, m t ap di se yon revolisyon. M t ap di se yon revolisyon, paske de nos jours, les femmes ne restent plus au foyer. E mwen wè medam yo ap kondwi de gwo traktè, de gwo kamyon, ce que moi j'ai fait aussi. Donk, yo kondwi motosiklèt, yo fè taksi moto, kisa yon fi pa fè kounye an? Pataje yon eksperyans kote ou te sibi yon zak diskriminasyon antanke fanm. Ah non, moi pas. Je n'ai jamais subi de discrimination. Ou plutôt, si ke mwen te sibi yon diskriminasyon, mwen pa sonje l. Paske vreman, mwen se yon moun ki, m pa negativ, m pa pran anyen pèsonèlman. E si yon moun ta fè m yon bagay ki ta sanble yon diskriminasyon, m pa kwè m ap sonje l menm, paske otomatikman m ap rejte l. Je ne ramasse que les bonnes choses. Sinon, ce qui va se passer, c'est que c'est moi qui vais avoir un poids lourd sur mon dos avec la discrimination que la personne a faite. Kisa w konstate de nouvèl jenerasyon fanm ayisyèn sa yo? Ah, vraiment très prometteuse. Moi, je vous dis que avec le centre culturel et FMAZEC, j'ai rencontré des jeunes qui m'ont vraiment, je vous le redis, m'ont épaté. Il y a beaucoup d'espoir. Beaucoup, ça promet. Ça promet. Et des jeunes qui ont, si m kapab di, wè, ki fè efò yo pou kont yo. Wè, e pa egzanp, avec FMAZEC, j'avais lancé une bourse d'excellence avec, on avait fait ça avec l'UNDH. Mais les trois lauréats, alors je dis lauréates parce que c'était trois jeunes filles. Trois jeunes filles, pas un homme. Pataje yon mesaj de motivasyon ak jenn fanm ayisyèn yo. Mesdames, ayez de la volonté. Instruisez-vous. Éduquez-vous. Soyez positive. Utilisez votre force. Elle est sans limite. Et pour finir, je dirais, mais dans tout, faites de votre mieux. Nou konnen nou se fanm.